Yon ti bagay gou mesye. Genlè gen asyèt batri. Sa ki la menn? Bonjou. Sa w konn sa k pase menn? Pandan m ap vin anba, m wè de kalmansan. Kalmonson yo di w menn. Kalmansan. Kalmonson. Kalmonson. M wè de kalmonson ap goumen pou kola. M pase m pran kola. Genlè yon mal yon femèl wi. Wi, yon mal yon femèl. Yon gason yon fanm. Wi. Enben gason an chich. Se pou kola li te renmen. Wi menn. Ou pa ka gason wap goumen ak fanm. Kalman sa. E sa pou te di depi talè. Ak pwazon yo fè wi menn. E m si m mouri m mouri la. Yo fè ak magi, disèl, lanmè, dlo lanmè. Konn bon sa k pase tou menn. Ou konnen grann mwen lakay la? M konnen an pa n senti menm. Al avèk grann mwen lopital lòt jou menm. Pa tande se senti ay pou li kanbya. Se pa kanbya. Chanje. Chanje. Kounye a, li te gon dam ki t ap travay nan yon diskou. Men gen yon manman, li renmen grann mwen anpil, anpil, anpil. Kounye a, lè yo rele, li di pa gen pwoblèm pou li kanbya. Li kanbya senti ansanm avèk grann mwen. Chanje, chanje senti ansanm avèk grann mwen. Kounye a menm kote a, yo ale, yo chanje senti a ansanm avè l. Pa konn li menm. Depi w wè li fè 8 è di swa, bang! Grann mwen pran gouye, pran gouye menm. Se yon nan disko dam nan t ap travay menm. Grann mwen, depi w wè li fè 8 è, bow! Li pran gouye, pran gouye. Ou konnen dam nan te konn danse nan disko a menm chak li fè 8 è menm. Kounye a grann mwen chak li fè 8 è di swa, li pran gouye wi menm. Enben m pral chanje senti m tou pou m ka konn gouye.